Bon, sa w ap fè pitit moun yo la ou menm? Mete ajenou. Ajenou. Mete ajenou. Mete ajenou la. Oh, manman. Oh, manman. Manman. Wè, wè, papa. Wè, wè. Manman. Zigo! E pa manzè sou pye l? Zigo, zonbi fè w sa w fè la? Zigo! Zonbi fè manzè Zigo. Nou pa ka fè sa. Pa fè m sa ti bwa monchè. Èske w pa wè kounya son lòt bagay m ap jwe? Èske m nan bagay malfektè ankò? Kòman nou ye? Se yon ti trip mezanmi, kòman nou ye? Timoun, Aïcha pase m bay Aïcha yon ti lapawòl pou vin pale avè nou la. Paske Aïcha di l gen yon bagay pou m di nou, men l pa ka di nou nan feyton an, men kounya Aïcha pale a moun. Hello mes amours, nou konnen m malad nan feyton an m pa ka pale. Pale de mwa sa, pale de mwa sa. Tonton m fè m malad. Ok guys, se yon nouvèl ki vrèman enpòtan e se yon bòn nouvèl. E nou gen pou n lage 2 fwa nan semèn nan. Men pou sa fòk nou pataje feyton an, fòk nou ankouraje. Pale de mwa sa. Pale de mwa sa. Si ke ou ta renmen anperè Dibò la avèk anperè Siko la manje Alisha, pataje videyo. Si nou renmen Bondye, si nou vle m geri vre mes amours, nan yon jou fè nou rive avèk 10 k. Si nou vle m manje Alisha fè nou rive a 30 k. Kòman nou pa ta vle yo manje Alisha menm nou menm. Ebyen pataje feyton an nèt. Si n pa ta renmen manje Alisha, voye feyton an a 20 k, 30 k, 40 k, 50 k, sa n vle a. Mèsi. Ciao. Demwazèl sa a rele Alisha. Pwòp tonton l arive ba l yon maladi paske l ta pral nan egzamen filo. Tonton an te toujou di, si gen yon moun ki pou filozòf nan fanmi l, se pitit li pou l ye. Ebyen, se pou rezon sa li te bay Alisha yon maladi. Pandan kò Alisha t ap soufri nan men manman l, ebyen, nanm Alisha te nan men tonton an ap pase mizè. Manman an pa t janm sispann kriye. Tout sa manman an te wè, li te wè pa t gen espwa ankò. Ebyen zanmi m, ann swiv kòman lavi Alisha ap pase. Ann swiv bèl istwa sa. Lavi nan men Bondye. Ban m pale avè w! Ban m pale avè w ti kaka! Chak lè m ap pase avèk zonbi m chak swa la, yo di m se ou menm ki k ap fon blokaj. E m p ap pran bagay sa nan men w. Kisa w ap pran nan men m nan? Wally, apa de dibwa nan bouk, nan bouk Sensou la ki ka bloke m nan bagay mwen la, pyès moun pa ka bloke m ankò. M ap di w sa, si w pa t konn sa, m ap di w se sèlman nan Jezi ki gen lavi. Sa w ap sèvi yo la, yo pa ka ba w lavi. W ap sèvi yon bann vye grimas ki pa menm ka itil ou anyen. Pito w chwazi Jezi pito, konsa w a gen lavi etènèl. Fèmen dan w, retire bagay sa nan dan w. Retire sa nan dan w. W ap vin pale m de Jezi, sa k Jezi a? Amita bay Jezi pou mwen mwen menm. Jezi a se sila k ka sove. Amita bay Jezi pou mwen. E Amita pa ka manje m, e li k pou manje m. Lavi nan men Bondye. Lafwa, lafwa. Lavi nan men Bondye. Wouch! Manman! Woy! Gèt! Wè, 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 wè! E kap tche. Bon, bon, tann li, papa. Ti Mari, Ti Mari, Ti Mari, tonnè boule m ban m kay. Ban m lakou a. Ban m lakou a. Wè? Ti Mari, ou t pou mwen. Se verite, se verite ou t pou mwen. Kounya la, m fin pale avè w konsa. M pale avè w, m mete w chita m pale avè w. Kounya la w ale ou pran nèg, ou pran nèg ou mennen nan lakou a ba Alisha. Pa mennaj li ye? Oh! Mennaj, mennaj li ye. Mennaj, mennaj pitit mwen an. Kounya la, pou timoun pa respekte m. Anben m pral wè la, m pral fè may pase nou, nou, nou. Pito m pa pale. Sa m konnen m ap fè may la, Antwàn non goumen pa konnen l. Wè pitit mwen gen pa ta di yon timoun ke ta fè m. Yon timoun m wè nan lari m pa bezwen m ap choute l tankou e, tankou e ti boulen m pral fè l la. M pral choute tout tèt li, met tèt li atè m fout l yon kout pye nan tèt, pow m pye eklate tèt li. Pase m, may pa ka rive nan yon nivo pou l fè zè konsa. Kounya la si Pigrini pat kwè nan mwen kòm ti frè l, sa vle di pou m pa fè je m chèch pou Pigrini pat kwè, sa vle di bagay yo t ap gate nan men m. Jwèt la t ap gate nan men m. Anben may m ap chita ret tann ou la. Papa, m pa jwenn May non. M pase tout kote m konn wè l ye nèt. Sa sa w di a? M pa wè l. Avanse. Kanpe la. Papa, m pa wè l vre. M chache tout kote. M pa konn kote l ye non. Vin kanpe la, ou di w. Kanpe la. Kote May? Kote Kote May? Kote m vòlè May? M pa konn kote l ye vre non. Sa Ti Mari genyen? Ti Mari se konfime tonnè boule m w ap bat mwen nan kay la. M ap bat ou. W ap bat mwen. Ou wè pou te tiye nèg la anndan. E pa ou pa t konnen non moun te ye la menaj pale la m ap twoke se je sa nan kou la. Se kou w ap pale. An? Tout sa m di w, m di w non m pa se ton moun, ou nan aprann, ou mennen l nan lakou m nan. Fè gwo vwa la, sa abitid ou la. Wè, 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 pale la, pale, pale, pale la, fout on dòmi la. Mwen menm non. Mwen gason men ou menm ki gason. Konnen, ou menm ki konnen, mwen apre ti gason moun yo ta pral fè la, m fè m fout mwen deyò. Si w gen grenn nan bouda w fè m deyò la. Ti ma fout deyò la lakou a. Fout mwen deyò. Si w gen grenn nan mwen. Mwen fout kite m avèk pitit mwen. Paske se mwen, e mwen ki te redi mete l, mwen fout ou deyò la. Al fout jwenn, al fout jwenn bèl, al fout jwenn bèl sou an. Vin mete m deyò. Manman sitirèz. Touye a boule mwen m te gentan konnen w. Depi wè, depi lè mwen m t ap avè w m te gentan konnen w se yon manman sitirèz wi. Wi. Depi w ka pran, ou ka pran Alisha w al kare l avèk yon nèg. Mwen m gentan santi se ou menm ki koz avèk misye pou Alisha wi. Talè ou m vòlè may ou pa wè may? Wi, wi papa. Kote kote may ye kote? Li anba, li anba. An may se anba kounye a ou fout ap kache pou may? Pou 3 jèn. M ap pran w anvan may. Kounye a. Sa twò piti pou ou. Gad figi, gad figi bagay la wap fout di. Mete w ajenou wi. W ap lage l nan tèt wi. Mete w ajenou. Mete w ajenou. Mete w ajenou. Mèt. Wè, wè m pa gen kondisyon sa. E may m te bezwen la. M pral dèyè may. Ki bò ti may ye? Depi lontan m konnen ou menm, sa k rele, sa k rele nèg la se sa e, sa e day te li e pou sa e manje w manje sa. Paske sa on. Sa gen radote konsa? Kiyès wap al bat la? M di ajenou wi. M pa di w. Lontan, lontan lè m fèk gen madanm mwen, lè m di cheri fout ou ajenou, lè m di cheri fout ou ajenou, ou met ajenou. Kounya la, alò la, w ap twonpe m. Paske lontan depi m di w ajenou, ou ajenou. Ou wè w ap pale ou pa janm fè aksyon, aksyon w fè. Ti Mari, si m pa renmen w tonnè boule m cho deja wi. Fyèl mwen pete m cho deja. Mwen m pral nan mouda Belin sa. Mwen m pral nan mouda. Mwen jodi a la, se swa, se swa, se swa Belin touye m oubyen m touye l. Wè li? Belin bat mwen. Belin bat mwen! Li bat mwen pou ou, li bat mwen pou Alisha. Anbot. Lè l vin la, l ap pale anpil. Tchwè pou l te tchwe pitit moun yo anndan lakou. Mwen ki ta pral bay li nan lakou. Mwen menm, se mari ki t ap bay li. Lè m wè l ap ouvè kò je l byen fò nan lakou a, w a konn se yon moun li ka bat. Kòm se yon moun ki pè l, yon moun li ka bat. Pa t gen maladi. lakou. Kanpe. Kanpe. Oh, papa. Ah, oh, papa. Ou sezi? Kounye a la, ou di oh papa? Kòman fè m voye bere w dèyè ou di konsa, di ou pa wè. Ah, papa. Ah, papa, ann ale. Mache. Oh, papa, poukisa ou lage m konsa? Mache, mache, mache. Ouh, bravo Waly. E an menm tan, kòman l manke koupe tèt ou? Wi, l manke koupe tèt mwen, menn. E bèt ou ye, Bèlin, sa fè moun. M rive lòt bò a, menn, m ap pale avèk manmi m, menn, chita kareman, epi Twonpe grennen sòti dèyè m, menn, avèk yon manchèt li kenbe m, met tèt mwen atè, bon pye m ki mete m deyò, wi, menn. Wi, eskize m wi si m ri nan bagay sa, eskize m. Kòman li manke koupe tèt ou a? E bèt ou ye, e kabrit ou ye? Sa matant mwen te di nan bagay sa? Matant mwen pa t la? Li te la, li k ap separe, k ap di plen grennen pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, e li kenbe tou e sa fè m kouri. Mwen premye fwa m tande bagay sa wi, manke koupe tèt. Kòman l manke? Benzo, tout bagay sa mèt ap fèt, m ap still toujou renmen Alisha, men m p ap kite Alisha non. Bèl pawòl. Ou menm sa w fè lè l manke koupe tèt ou a? Ou menm ou joure? Sa m ta pral fè mezanmi? Pou sa m pral joure l la? Ou konnen m jan de moun sa yo menn. Eskize m. Kòmsi se pa bon pye m ki mete m deyò m mouri avan yè menn. Wè w sot di yon bèl pawòl la ki vrèman mache nan san m. Ou di w ap toujou renmen l. Yeah, m ap toujou renmen Alisha menn. Pati, ou mache nan mèd. Ey! Men papa poukisa? Mwen konnen pa nan kaka mwen, m ka fout bwe bala nan dan wi. Mache. Pral pi lwen, mwen mache sou lòt bwa. Anben may men bala, bat mwen. Poukisa w rale m fò konsa? Bat mwen may. Mwen frèt, men frèt. Men, men, bat mwen. Mache, mache, mache. Ap pran kout pwen nan dan wi. E dènye fanm tou map renmen nan vim menn. M pap pran lòt fi menm. Mesye tonton m plen grenn konn hey! Ou menm tou ou te nik fin al wè la ou pat de tèlman rete non. Pa konn tout mesye sa. Ki rete m rete a? Bon mwen menm m al lòt bò a la pou obsève m lap pouse m deyò. Mwen menm te di w al wè la se poutèt matant mwen plis pou l pa pale wi. Toulèka Gleina. An menm tan menm si w wè l fè sa toujou ale men pa pran tan. Pa pran anpil tan lòt bò a li fin salye matant mwen gad maladi a. Al lòt bò a pou mwen. M pa kwè l ap osi fasil non men m pa di m pa pral lòt bò a men l pap fasil menm. Fòk ou ale men si w pa ale ou pa konnen matant mwen pral di yon bagay. Pa konnen mwen. Fòk ou ale. Jan kanmenm men. Antouka bèl jès fòk ou ale men afè tonton m tap koupe tèt ou a manti blag li tap fè li pa tap koupe tèt ou. An blag li tap fè Gleina? Li pa tap koupe tèt ou vre kòman li tap koupe tèt ou a? Li konn fè kretyen. E wè w pat wè Gleina. Li konn jan yo fè moun. Wè w pat wè wi. Nèg sa pran tèt mwen li mete atè m ap rale m ap rale pousyè a nen m wi menn. E pou te rete pou te wè kisa l tap fè. An pou m te rete? Wi pou m te wè si l tap koupe tèt ou vre. Yo rayi m wi papa. Mete w la! Mete w la! Kanpe, kanpe, kanpe! Kòman w fè? Kòman w fè w ouvè dan w? Ou di pye grennen konsa? Fò m di w pou w pa rakonte Alisha. Hein? Kòman w fè? Ou pa di sa? Kiyès ki te di l? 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 Koupe, koupe! Lage timoun nan! Koupe! Ou pa m ale non, se m ki se. Koupe! Lage! Lage! Koupe! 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 Ouf! Timoun yo ap tye m, koupe! Timoun yo ap tye m! Oh! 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 Monchè, konpè, m gentan konnen depi kòlè a wo la. Men, se jan m wè w t ap fè a la, konpè, zonbi sa yo nan men w t ap lage yo wi. Konpè! De ti zonbi timoun yo la nan men m yo t ap ye paske yo pa t ap ka nan men w t ap pran kou. Kaka yo a! Lè w di pi konsa m di yo pa lobo a. M pa rayi w, sa vle di. Ou pa di pou m te rete pou l te wè si l t ap koupe tèt mwen. Sa vle di manti l ta fè. Manti l ta fè, l pa t ap koupe tèt ou vre. A l t ap pran pòz li t ap koupe tèt ou, manti l ta fè. Devan matant mwen la l t ap koupe tèt ou a manti. L ap koupe tèt ou vre, l ap bay presyon. A vle di pou ka pè l pou pa met pye lòt bò a manti. Antouka baz, m tèlman renmen jès ou fè a paske ou wè m te vin sou kote w m pale ansanm avèk ou, m wè ou fè ou kreye mwayen an vrèman vre w ale. Men afè bagay ou pap met pye w lòt bò a pa di ankò baz. Ou konprann sa m di w la pa di ankò. Eglena pa gen pwoblèm non, n ap pale. N ap pale baz la. M swete ou panse sou sa m di w la wi. Pa gen pwoblèm. Dakò. Aka mwen zere m wi menn. M ta pral pran lanmò m kri la wi. Si Kèvlegrennen te konn bagay sa yo, li te konnen m te fè timoun yo pa lobo a, sa vle di regleman m t ap gate. Regleman m t ap gate. Konpè sa yo menm, sa yo menm ki t ap fè pike dan bò kou yo, si, si ke, si ke Plegrennen te konn bagay sa, si Plegrennen te konn bagay sa sèlman, mwen m t ap pa sot nan plas la, mwen m pa t ap dakò, m pa t ap dakò a Mitaba vin pran m la mwen menm. Tonnè kraze m ansanm, konpè. Mwen menm, si yon moun ka enpeche. Bagay sa map manniganse nan bouk la la. Li panse l ka met yon arèt ladan, fò l ta pran m li foure yon tou epi pase m anba tè a epi di bwa mouri. Paske tout tan m la, konpè, m la pou lavi. Abitaba sèlman k ka pran. Konpè, ou k fè m pa fè mò jodi a. Konpè, Konpè kraze m. M gen gwo pwoblèm, m gen gwo pwoblèm avè w nan bagay sa konpè. Timoun yo e timoun paw, wap bat yo, ou kite Amitaba vin sou ou. Ou kite, ou kite Amitaba ap maniganse nan tèt ou. Ki timoun pa sa? Mwen menm tout, tout tande, tout tande, tande timoun pa e lè yo nan bò m wi. Imedyatman moun nan pa nan bò m, se advèsè m. Li se, li anfas mwen, mwen menm. Si ke yo te nan bò m, yo pa tap janm rele, men grennen pou y al fè dan bòkè avè l. Konpè non monchè konpè pa ka ap lage gwosè bout lagoum sa anndan lakou ap boule l. Konpè, wè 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 m m te vin la se se pou m te ka mete mete yon otan nan bagay sa. Ou pa ou pa ka ap vini pou ap vekse m sou menm sou menm liy nan. Mwen m pap janm aksepte sa nan men w. Ou konn ou konnen ou konnen trè byen bagay sa yo se nan ou yo soti. Ou pa menm bezwen ap ap vekse m sou sa la. Ki bagay ki sot nan mwen an Ziko? Ki bagay ki sot nan mwen an Ziko? Pa swit non Ziko. Mwen menm tou sa mwen menm tout tande w tande di bravo la la paske w nan bò m lan wi ou konn deja m pa mwen k ap esplike w e sèl pitit m te gen Ziko e Ziko mwen ta de mwen menm tout yo 3 nan dyab mwen menm paske mwen menm lòt 3 yo pat nan bò m sa yo e kounya mwen ap fè kaka tonnè kraze m Ziko mwen k di bra tonnè kraze m konpè si ke w tande timoun sa yo pa nan bò m m ap fout yo m ap fout yo 2 a nan dyab menm jan m fout yo 3 yo paske mwen menm m pa nan kaka. Jan m wè w la la, ou ka goumen? Se mwen se mwen menm timoun ou la ou pa gentan sou kou la lontan? Oh oh. Kiyès? Kiyès ki Zibra ou menm Zibra. Avè w m ap pale, pa gen lòt moun la ou wè se avè w m ap pale. Si se mwen menm timoun ou la ou gentan sou kou lontan. Kiyès ki Zibra wi? Zibra labranch wi. Gen pa tou lontan, mwen menm e mwen ki te pi konn goumen nan bouk la Ziko. E mwen m konn kanpe anlè tèt bwa m ap fè moun. E pou tèt sa ou lè m di bwa la m konn kanpe sou yon frèch bwa pou ata m fout lage kò m sou blip. E m konbyen si w ka goumen kay moun do. Èske w panse w ka goumen avèk Zibra? Ou manyen gèp la konpè. Ki gèp? Ou ka fè 5 jou ap goumen. Ou met mwen nan nich gèp la pou goumen avè m konpè. Mwen menm depi m ap goumen moun depi m pa kase tèt ou m poko fini non. Tande bagay. Konpè mwen, konpè. Konpè men bèt la konpè. Sa misye ap fè la? Sa misye ap fè la? E kounya la? E so, e so pa ka pran sa. Mwen menm, mwen fè plis, m fè plizyè jou nan karate. Mwen, m son bagay m pran, m yo banm diplòm mwen ladann. Paske mwen menm, si w te gentan, ou te gentan ou te met pye w konsa la ou te gentan pran yon ipon nan figi w. Ban m montre w dènye bagay. Wè lè w fè konsa konpè. Lè w ap fè moun dò konsa, fè moun dò konsa. E nan gèlè nan vodou yo, mwen ta pran fè w konsa. E m fò. Ou mouri. Sa poko janm anyen. Sa poko janm anyen konpè. Mwen menm, mwen menm lè w wè m kare m konsa, m ap vire konsa, sa vle di epòl nan gentan pran nan figi w lontan. Sa vle di ou, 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 ou. Mwen m pa ki ti sa la ki te lonje pou yo di sa tè nan figi m la, pou yo pa janm pa pile po atè kon yo ap vin lonje l nan figi m. Son ti kou m t ap ba w konpè. Son ti kou m t ap moutre w. Si w wè yo la kounya la, ou ka touye pitit ou yo si w vle la. Humm mè wi limena. Bonswa. Kounya Beyou. Ta di ou pran kot papa w la tout bon vre? Kòman sa m pran kot papa m nan tout bon vre? An! Sa di Alisha malad byen mal atè a la. Ou pa janm met pye al wè l yon jou? Pito w di sa, men pa ka kouri di oh m pran kot papa m. Ou pran kot papa w paske ou pa wè tanperaman papa w? Kòman si m pa wè tanperaman papa m? Ban m di w. Sa fè m pa al wè Alisha, ou konnen papa m di m konsa fòk m pase, sa vle di m pran lekòl mwen oseryez. An wi, men e sa fè m di w pran kote la, e sa mwen pa fouti bon moun. Ou pa tande sa l di w, fòk ou pran lekòl ou oserye. Leve pye w nik fè yon chap al wè yon moun epi lè fini se sa k te ka gentan deranje lekòl ou. Kòman w di konsa papa m pa fouti bon moun? Li pa fouti bon moun depi sou tanperaman l. Paske chak li wè m li toujou gen yon vye koze dwòl l ap di m. Talè, ou bliye a kiyès w ap pale la? Avèk pitit Dibwa? Sa vle di konnen m ka al di sa pou ou? E paske m konn a ki moun. Oh, ki mele bouda m nou al di sa? Bon e vre m vre di sa menm wi. Wè li, lontan m te pè Dibwa, kounye a m pa pè Dibwa ankò. Poutèt jan l kanpe, m pa pè Dibwa ankò. Paske Dibwa fè m santi yon bagay. Frè. Oh, kòman w ye? M anfòm wi. Kontan sa wi. M vin kote w la epi m te ka tou fè sa m ap fè a. Paske a chak fwa m dòmi, chak fwa m eseye dòmi, m toujou wè yon bagay tou de blan vin bat mwen, l ap di konsa, o pou m al jwenn ou, pou m al jwenn ou. Oh, alelouya. Mèsi Jezi. Amèn. Ou mèt kontinye pale, ou mèt kontinye pale. O, si m pa al jwenn ou, l p ap bon pou mwen. Amèn. M oblije vin kote w la pou m te ka fè sa m ap fè a. Amèn. O mèsi. Menm jan w te a chante, l di, zanj yo repete devan twòn Bondye. Rejwi le Senyè tounen ak mouton. Senyè, mèsi wi pou nonm sa. W al sove, w al rache nan men mechan yo. Mèsi Jezi. Ebyen, kisa w ap fè? Di m kisa w ap fè. Èske w vle m priye pou ou oubyen? Wi. Wi, ou vle fè l. Ebyen, pa gen pwoblèm non pou priye, pou m priye pou w ap bezwen mete ajenou pou ke w kapab konfese non Jezi. E e e e! Hum! Ba yo. Bondye, m mande w tanpri, Seyè, touche kè malfektè sa, Seyè, ki pèdi an, pou ke li pa enpeche piti sa, pou ke li pa enpeche nonm sa vin jwenn ou, dans le nom de Jésus. M konnen Satan nan tèt li, ki enpeche piti a konvèti. Talè. Ou vini la pou di m, m pa al wè Alisha oubyen ou vin pou yon lòt bagay? Ou di wè sa m ap pase, oh, m san, em, se tanperaman Ou pa wè nou engra? Èske ou pa wè nou engra? Talè, Alisha e kouzin mwen li wi. Enben non, li pa kouzin ou. Non, li pa kouzin ou. Kouzin pa m li ye sèlman. Li pa kouzin ou. An sa di e kouzin ou, ou pa janm met pye al wè l yon jou non. Menm yon jou ou pa janm met pye al wè l non. Epi lè fini lè papa w wè m nan lari, l ap vin di m konsa o, m pran yon pakèt moun levanjil, m mete nan lakou, sesi sela, se isi se lobò, l ap pale patati patata. Èske w gen dwa sa? Èske mwen, kòman m pa gen dwa sa? Kòman m pa gen dwa sa? Sa vle di jan l gen dwa nan Alisha, mwen m pa gen dwa nan Alisha tou mwen menm? Sa w ap di m la? Sa w ap di m la? Pou nou kite engra, e pa pou di konsa poutèt sa m rele w non, mwen m pa gen rapò ansanm avèk ou. Men m fè w m fè w yon egzanp ou twò engra. Ok. M twò engra, pa vre? Wi. M twò engra. Ou twò engra. Epi lè fini nan pitit Dibwa ou menm ki pi engra wi. May pa konsa non. Ebyen, kite m konsa. Gade lè l, kite m konsa. Bon move plan. Kounya la, ou pral ou ou pral pale avè mwen pou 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 di m èske se manje m pa ba w ki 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 fè ou pral ou pral met ajenou devan nèg sa la pou al mande l ti kal manje. Ou ou pral di m èske se manje m pa ba w. M konnen w manje anpil. M konnen w manje anpil. Se sa k fè nan manje m menm toujou kite ti rès pou ou. Ou pral di m kounya la èske se manje m pa ba w ki fè w met ajenou devan misye w ap mande l manje. Woy! Wap soti m pa konnen? Woy! Papa bliye m te vle yon bagay m t al achte anba a wi. Gad yon derespektan mesye! Gad yon kaka m touve mesye! Kounya pou beny wap soti moun pa konnen. Papa m Ben yo pran nan goud la. Ben yo pran nan goud la. Woy papa m pa tande m. Ben wè tonnè kraze m. Si m pat maltrete w avan m tap ki pike sa baw kou. Poukisa m pa tande w la, sak genyen? E pa anba a map soti, kareman Glerina wè m, la vin di oh e koto m pran. Oh m pa ka kouzin Alisha m pa janm wè l, oh se koto m pran, oh nou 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 engra, on pakèt bagay li di m papa. Glerina ap atake bèt la! Glerina ap atake ti bwa! An Glerina kanpe konsa di konsa ke wap pran bò kote m? Wi oh m pa avèw. Tande, èske Glerina kap fè edikasyon nou oubyen nou menm kap fè edikasyon nou? Pou Glerina pèdi de kwaze zye li pou di konsa ke pou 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 al wè Alisha? Tande, map vin. Men, ou mèt ret tann mwen la, map vin. Ou tande? Ou mèt al pase nan pòt chanm sa. M fèmen pòt mwen an. Pase nan pòt chanm sa, mwen menm map vini. M ap vini. Vin, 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 vin pale avè m. Paske ou pral di m kijan w fè ajenou devan misye. Tonton, sa w wè e pa sa non, tonton. Tonton, se yon bagay m ap bese pran atè a, l ap pale avè m, m gon bagay ki tonbe, m t ap bese pran l. E pa ajenou m ap mete non. Sa vle di, sa m wè, sa m wè e pa sa? Sa vle di, e sa m pa wè ak sa? Sa m pa wè ak sa? Mwen, on bagay m wè nan de je m konsa, kounye a pou w ap vin di m sa m wè a pa sa. Sa m pa wè ak sa? On bagay m t ap bese pran wi, tonton. E pa pou li non m t ap met ajenou. Humm! Humm! Ayayay! Bon, mwen menm m di w, m di w, mwen nan bouk sa, nan bouk sa, e mwen k ap dirije w, pa gen lòt moun k ap dirije w. Sa m vle w fè a e li pou w fè. Ok, tonton, ok, tonton. Piga kont. Ok, tonton, ann ale. Ale, ki bò m pral avè w? Mwen ki te soti avè w? Ou pral lakay ou, epi m gen rès, m gen bagay mwen m pral jere nan jaden m la. Selon jan l ye la, m ka tou pase kot Dibra. Bon, m pa konnen. M pa konnen non. Al lakay la. Al lakay la. W ap wè de grenn lam anba fatra yo. Anba fatra yo w ap wè de grenn lam. Fè yon jan pou manje yo. M sere pou bèt pa pran yo. Kounya la, li woze l, li l al met ajenou de. Antouka, sa k ap pale a, fò m konnen l. Sa w ap fout pase a, ou pa fout wè? Ou fout wè m ap fout pase, w ap fout bagay, ou fout konnen m, ou fout konnen m gen avè w. Èske ou pa fout wè m? Ou pa fout wè m? Ou serye avèk tout bagay ou ban mwen an? Èske ou pa fout wè m? M pa fout wè w kisa? M ka fout ou yon lòt ankò wi. M ka fout ou yon lòt.